Hello guys, Bondye beni nou mes amours. Yon kontra a jamè. Yon kontra pou jiskaske Kris retounen. Yon kontra, y ap imilye w pandan w sou wout la. W ap jwenn sa tou, anpil trayizon. W ap jwenn sa tou, imilyasyon, desepsyon, pale mal, ki se menm jan avèk kritik la. W ap jwenn sa tou, pwòp fanmi w ap leve kont ou, zanmi w yo, bon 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 jan zanmi w yo, y ap imilye w sou wout la. Yon kontra, gen de moman w ap leve nan vi w, w ap santi egzistans ou pa enpòtan. Pa bliye, li enpòtan. Se ènmi an k mete mit sa nan tèt ou. Non sèlman l ap fè w santi sa, e l ap itilize ajans li yo pou fè w santi ke w pa enpòtan. E pa vre, Jezi Kris kenbe pwomès pa l la. Yon kontra a jamè. Ou konnen sa k fè tout bagay sa yo ap pase nan kontra w la? Nan kontra sa ke w fè a, se pa paske Kris pa fidèl. Se pa paske l pa renmen w, se pa paske l pa la pou ou. Se pa paske l fin siyen kontra avè w epi l lage w non. Se pa sa ditou. Okontrè, se paske li te mete so sou kontra pa w la. Se paske li te siyen kontra sa a. Sa m vin di w, ou pa poukont ou. Penenpòt jan sa prezante a, penenpòt jan sa fèt la, nenpòt moman ou rive a, wi w ap rive moman ou p ap ka sipòte ankò. Gen de moman ou p ap konprann bagay yo vre, ou p ap konprann sa k ap pase a. Kris p ap kite w konprann ni nan moman sa a. Paske pi devan w ap konprann pouki. Yon kontra, menm nan asanble kote w mache yo, y ap kòmanse imilye w, y ap kòmanse ba w desepsyon. Se paske w te di wi, mwen fè kontra sa a jamè. Sa m vle fè w konprann. Lè w pran kontra sa a, ou di wi, ou te aksepte l a jamè. Ènmi an menm li chita l ap gade w ki di wi m pran kontra sa a jamè. L ap eseye ting ting ou pou l wè si se tout bon vre ou pran l a jamè. Fè anpil pridan. Lè ti van ap vante w sou wout kontra w la pou pa fè echap la. Pou pa rate kontra sa. Sitou kontra sa ke ou bay la. Li kapab siyen vre. Yon sèl moun ki ka desiyen l se sèl Letènèl dèzame. Depi w te gentan fè l avèk Letènèl e w kenbe pwomès la, l ap kenbe pwomès li avè w tou. Pèsòn moun pa ka retire w nan kontra sa a. Pa bliye w te pran Jezi Kris pou toutan nan lavi w tande. Se pa sa moun di w ki pou fè w kite levanjil. Se pa imilyasyon moun fè w, moun ba ou ki pou fè w kite levanjil. W ap jwenn sa. Kontra se a jamè li ye. Fè Bondye konfyans ou pa pou kont ou. M pa konnen si w te gen nan plan ou pou te kite sa, pou te abandone sa. Mwen vin di w aswè a, sonje kontra w la se a jamè. M pa konn pou ki rezon sa moute sou kè m pou m di l. M fin di l nan WhatsApp mwen, m santi l pa ase. M santi pou m pibliye l ansanm avèk ou. Pa bliye kontra w te fè a se a jamè. Se te pou toutan pou jiskaske Kris retounen. Penenpòt sa w jwenn sou wout la aksepte kontra sa. Apot Pòl te pase sa w ap pase a. Li te pase plis ke sa. Enhen. Tout disip yo nèt te pase plis ke sa w ap pase a. Yo te konnen yo te fè kontra a jamè, yo te kenbe kontra a. Ou menm k ap pase yon etap nan lavi w ki difisil, pa bliye, kontra a se a jamè l ye. Ke Bondye beni w. Kenbe fèm, Jezi Kris ansanm avèk ou. Mwen anbrase w.